avèk objektif ke Bondye pral pèmèt ke nou benefisye kòb an retou. Nou la avè mwen? Mentnan, pou m benefisye kòb an retou, kòman m pral fè pou m benefisye kòb an retou? Nou la avè mwen? Ebyen, pou m benefisye kòb an retou, fò m genyen yon kapasite nan mwen menm, ki se yon pwofesyon ki pral pèmèt mwen travay pou m benefisye kòb an retou. Paske nòmalman, si mwen toujou kanpe nan menm pozisyon an, mwen toujou fè menm bagay la, lè yon moun fè m kado yon kòb, mwen plante l nan mezon Bondye, epi mwen toujou rete nan menm pozisyon an, m ap poze tèt mwen kesyon, èske kòb la ap grandi vre? Èske n avè m legliz lan? Èske kòb la ap grandi vre? Wi m ap plante, men gon bagay mwen dwe kòmanse fè. Apati de sa m dwe kòmanse fè a, pou Bondye kapab beni m ladan l, pou kòb la kapab grandi. Nou la avè mwen legliz la? Si m pa fon travay, ebyen nòmalman kòb la p ap grandi. Mentnan, sa vin fè m rive nan yon pwen la maten an, pou mwen kapab elaji kad la kounye a la, non sèlman mwen dwe plante lakay Bondye, men mwen dwe plante nan yon biznis tou. Non sèlman mwen dwe plante lakay Bondye, men mwen dwe plante nan yon pwofesyon tou. Mwen dwe plante nan yon pwofesyon, mwen dwe fè sa k rele la capacitation personnelle. Mwen dwe chèche yon mwayen pou mwen kapab aprann yon bagay, pou mwen kapab òganize mwen. Wi, m ap plante kay Bondye, men m ap plante nan yon komès egalman. M ap plante nan yon biznis egalman. M ap plante nan yon aktivite an komen. M ap plante nan yon pwofesyon m ap aprann. On fwa m ap plante, ebyen nòmalman Bondye ap wè efò m ap fè yo. Kounye a la, li pral mete men nan pat la. Nou avè m legliz la? Ebyen nou rive nan yon moman kote nou dwe plante, sètadi nou dwe envesti, men kòman n ap envesti? Mentnan pou nou rantre nan kòman n ap envesti, gen kèk eleman ki fondamantal. Lontan nan moman de la kreyasyon, te gen sa k rele elvaj ki te egziste, ki se lè yon moun pran desizyon pou li kapab elve lè bèt. Lè m di bèt la, m ap pale mouton, m ap pale de kabrit, m ap pale bèf. Sa di, moun nan antre nan pati elvaj la. Men gen yon lòt pati ke lòm nan te konn antre ki se kiltive, sètadi travay tè a. Mentnan, lan travay tè a, nou wè plante tout sa nou dwe plante, paske Dye te bay Adan lòd pou l te travay tè a, e tè a l ap difisil pou l ba l randman l dwe bay li a. D'où nou wè plante mayi, nou wè plante pwa, nou wè plante diri, plante pitimi, nou wè plante tout bagay sa yo. Men jounen jodi a, lemonn ap evolye, lemonn ap grandi, lemonn, teknoloji ap avanse. D'où gen yon ansanm de travay ki vin ogmante nan sosyete a. Travay sa yo ki ogmante, gen travay ki gen pou wè avèk sèvis, gen travay ki gen pou wè avèk gastwonomi, gen travay ki gen pou wè avèk konstriksyon, gen travay ki gen pou wè avèk pwodiksyon, gen travay ki gen pou wè avèk fabrikasyon. Ebyen kounye a la, lè n rantre nan sèvis yo, nou wè genyen sèvis de transpò, nou wè genyen sèvis medikal, nou wè genyen sèvis ki gen pou wè avèk reparasyon, epi nou wè genyen yon lòt eleman fondamantal ki se sekirite. Donk kounye a la, anndan sosyete a, genyen yon ansanm de pwofesyon ki vin rantre an vigè. E gen yon ansanm de bagay ke lòm nan kapab aprann pou l fè. Kounye a la, an fonksyon de nivo etid segondè ou, y a lè ki pral pèmèt ou avanse nan yon pwofesyon byen detèmine. E youn nan bagay m ap di nou ke nan jounen jodi an la, pa genyen ti metye, men genyen ti mantalite. Nou avè m legliz la? Jounen jodi a pa gen ti metye, men genyen ti mantalite. Si mantalite w, a di, lè m di mantalite an, si nivo de refleksyon w li pa rive lwen, ebyen pwofesyon w gen nan men w lan, li p ap rive lwen. Si nivo de refleksyon w li rive lwen, ebyen pwofesyon w gen nan men w lan, li kapab rive lwen. Èske se avè m legliz la? Sètadi kounye a la, m ap ankouraje w kounye a la pou w kapab ogmante nivo de mantalite w. Paske, 1, nou vle rete sou pwen sa ki se plante lajan ou ankò envesti lajan w. Gras Bondye avè w legliz la. Envesti kay Bondye, envesti nan yon komès, envesti nan yon biznis, envesti nan yon pwofesyon, sètadi mete kapasite nan ou menm. Mentnan, pandan ke w ap plante a, ou di w ap envesti an, ou pral gade kounye a la nan nivo sosyal, nan nivo entèlektyèl ou, sètadi nan nivo eskolè ou, kisa ou kapab aprann pou amelyore w. Mentnan, ou pral gade, men ki kote m rive, ebyen kounye a la, kisa m kapab fè kounye a la. Mentnan, piga w gade difikilte yo. Ou wè difikilte yo kòm de pwoblèm a rezoud. Men, fòk ou gade opòtinite a. Nou avè m legliz la? Paske nou gen obligasyon pandan n sou tè a pou n travay, pou n manje. Ok? Gade kounye a la opòtinite ki anfas ou a. E kounye a la, ilèvrè gen difikilte, men gen yon opòtinite. Nou la avè m legliz la? Mentnan, anndan opòtinite a, gade eleman ki kapab deranje opòtinite a. E gade eleman ki kapab aranje opòtinite a. Mentnan, lè w ap gade tout eleman sa yo, kounye a la, ou deside kounye a la pou w di konsa, kisa m kapab fè pou m avanse pi byen? Èske n avè m legliz la? Kisa m kapab fè pou m avanse pi byen? Youn nan bagay ki enpòtan m ap di nou maten an, si ke w ap pral mete yon biznis sou pye, ou mete biznis lan sou pye sèlman pou Ayisyen yo, ebyen ou demare avèk yon echèk. Èske n avè m legliz lan? Si w ap mete yon biznis sou pye, ou mete biznis lan sou pye pou Ayisyen, ou gentan demare avèk yon echèk. Ou gentan demare avèk yon echèk. Tou senpleman. Paske w ap viv anndan yon sosyete ki genyen Ayisyen, ki genyen Dominiken, ki genyen Venezyelyen, ki gen Kiben, ki gen Kolonbyen, ki gen Chinwa, ki gen Japonè, d'où ou dwe mete yon biznis sou pye avèk yon standa entènasyonal. Gras Bondye avèk ou. Sètadi, ou pa ka limite ou nan yon standa ayisyen, ou dwe nasyonal, ou dwe ale nan yon standa entènasyonal. D'où ou pral fè yon travay pou tout moun nèt kapab pase e vin pran sèvis ou pral mete a. Nou la avè mwen? An nou di konsa w ap mete sou pye yon restoran. Ou pa kapab mete yon restoran sèlman pou Ayisyen. Fò w mete restoran pou tout moun kapab rantre vin manje. Lè moun nan pral antre vin manje a tou, li mande kounye a la pou yon pou envesti yon kòb anplis nan estrikti lan pou kapab prezante l yon fason kote pou atire atansyon tout moun. Lè sa a w ap envesti yon lajan e Bondye li menm pral beni w an fonksyon de grandè jan w panse a. Ou pa kapab envesti kounye a la pou w di konsa, m ap fè manje, m ap fè yon ga, m ap itilize gastwonomi ayisyèn nan sèlman. Fòk ou kapab gade gastwonomi dominiken an. Fòk ou kapab gade gastwonomi kiben an. Fòk ou kapab gade tout sa yo, lè moun nan vini a pou l jwenn li anndan restoran lan. Nou la avè m legliz lan? Sètadi, kèlkeswa nasyon an ki ta vini, fò l retwouve l anndan restoran lan. E fòk ou fè li modèn. Èske se avè m legliz lan? Fò w fè l modèn. Ya si yon grenn moun pa kapab fè l, ebyen ann mete 10 moun ansanm. Paske ou rive nan yon moman kote si ke ou li gen difikilte pou jwenn travay, ebyen nòmalman fòk ou kreye travay pou fè. Fòk ou kreye travay pou fè paske Bondye ba w kapasite. Lè Bondye t ap mete lespri l, li mete lespri l nan lòm. Li pa mete lespri l nan Ameriken, li mete lespri l tou senpleman nan lòm. Èske n avè m legliz lan? Mentnan kounye a la, an nou wè w ap pwodui. Kisa w ap pwodui? An, w ap pwodui kisa? Sètadi, lè w ap pwodui, ou wè moun k ap, ki genyen yon sant de pwodiksyon, kote moun nan kapab di konsa, bon, m ap fè tèl pwodiksyon. Ann antann nou nan pwodiksyon an, ou gen dwa wè pwodiksyon an se chemiz. W ap pwodui yon chemiz ou ankò w ap fabrike chemiz. Si w ap fabrike chemiz, ebyen w ap fabrike chemiz lan avèk yon standa ki entènasyonal. Sètadi, kisa standa entènasyonal mande? Li mande pou gen yon etikèt rekoni. Èske n avè m legliz lan? Li mande kounye a pou gen size chemiz lan ladan l. E l mande pou genyen enfòmasyon sou tisi an, ki jan de twal ou koud lan. E kounye a li mande enfòmasyon pou mande men kòman ou dwe lave l, men kòman ou dwe prese l. E di nan ki tanperati fè a dwe ye. Kounye a la, lò kounye a la li mande kounye a la pou fè yon ti rechèch tou senpleman pou konnen twal sa a, ki rekòmandasyon ki fèt, epi w al bay fè etikèt ann anglè, ann espanyòl e an lòt lang tou, ki regwoupe ti enfòmasyon sa yo. Epi kounye a la, ou kòmanse ap pwodui chemiz yo. Avèk yon ki estanda? Avèk yon estanda entènasyonal. Men si w fè l san etikèt, san size, san okenn enfòmasyon, èske yon moun ap ka achte l? Non, paske la fòk ou envesti a fon nan sa w ap fè a pou w kapab ba li yon karaktè entènasyonal. Nou avè m legliz lan? Sètadi, panse, sispann panse piti. Ilèvrè nou nan yon peyi ki yon ti jan emèdan, men ann wè si n ka panse gwo. Ann gade ki trik ki genyen anndan peyi a. Ann gade ki fason m kapab fè pou m legalize yon antrepriz. Ann gade ki fason m kapab fè pou m kapab peye enpo mwen. Ann gade ki fason nou kapab fè pou nou kapab reyisi pi byen. Èske n avè m legliz lan? Mentnan, si kapasite w lan, ou pa vle mete biznis sou pye, ou vle kanpe nan yon pozisyon, se travay pou w travay avèk yon lòt moun, ebyen kounye a la, anndan travay avèk lòt moun nan, fòk ou kapab tou moutre ou ke ou gen kapasite pase moun ki moun peyi a. Nou avè m legliz lan? Ou dwe montre ke w gen kapasite pase Dominiken k ap viv nan peyi a. Paske etranje a yo anboche w paske ou gen kapasite pase moun peyi a. Lè w se moun vini, ou dwe genyen sa k rele yon nivo de kapasite pou montre ke w siperyè avèk moun peyi an. D'où travay w ap fè a, se ou k kapab fè l e w kapab fè l pi byen ke moun ki moun peyi a. Donk kounye a la, li mande sans de responsabilite. Èske n avè m legliz la? E sans de responsabilite sa a ki pral pèmèt ou avanse. Si, jan pastè a t ap pale, si w vini, ou kòmanse kòm adjudante, fòk nan 6 mwa, fò w kòmanse yon adjudante adelantado. Nou la avè mwen? E kounye a la nan 1 an, ou pa ka rete nan stad adjudante, fòk ou bòs. Èske n avè m legliz lan? Si w vini kòm moun ki konn tèmine, ou pa ka rete nan stad tèmine pandan 1 an ou toujou ap tèmine a. Non, fò w pase nan yon nivo kounye a la pou w kapab poze blòk. Ou pa ka rete nan tèmine sèlman, fòk ou kapab konn poze blòk. Fòk ou ogmante kapasite w jou de jou an, de jou an jou legliz la. Nou avè m legliz la?